konnen jan lè chat konnen dlo cho yon kote, jan l reyaji. Men pou moun madanm mwen, men pou moun madanm mwen al pike kay la. M tèlman pa vle konn timoun yo konn kote m ye, men kanmenm fòk mwen rele yo. M kapab rele yo, byen ke m te kontre avè yo yè, epi youn pa vle pale avè m, men m ap rele l kanmenm. Ou kwè se Rick ki pale avèk manman l konsa? Manman l ki fè l, ki pouse l nan pon, ki pote l nan vant 9 mwa. Ou kwè avè l li ta pale konsa? Fòk m rele l pou m pale avè l, pou m di bagay l ap fè yo pa bon. Mwen menm ki pi gran, m pa fè sa l ap fè yo. Ruth, vini m pale w. Ruth! Bon, sa w pran konsa menm? Sa k la? Ou pa vle m avè w? Konsa w t ap pale avèk manman m? Manman l ye De sa m vin pale avè m la? Wi, de sa m vin pale avè w wi. Se de sa m prale wi. Poukisa w prale a? Manman m pale avè w, mwen prale. M pa pi gran pase w? Ou pi gran pase m. Mwen menm ki pi gran, jan w ap pale a manman m, m pa pale avè l konsa, ou menm ou chita w ap pale avè l. Ou pa bon manman. Konbyen jou m fè pa wè l? Bon, sa fè yon semèn m pa wè l. Ou nan kay. Se papa m sèlman m wè. Papa m te di poukisa? Non, li pa pale fini. Li lwa okipe w. Li kite Nou pa gentan di. Kòmsi se yon moun ki vòlè. Se ou te, si l vòlè, ou vòlè tou. Ou konn sa? Antouka, mwen menm sèl konsèy m gen pou ou, pa pale avèk granmoun konsa. Menm ke l pa t anyen pou ou, menm ki nenpòt moun te wè nan lari, pa pale avè l konsa. Kòm bagay sa pou nou pa pale avèk granmoun konsa. Wi. Pran telefòn nan mwen, silvouplè. Alo, manman? Manman? Wi, e manman m ki rele manman. Èske papa nou la? Ou te bezwen papa m? Papa m pa la non. Ebyen dakò. Li pa di nou ki kote l ale? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè yon fason pou m rive lakay la pou m al wè nou dakò? Konsa m a gen chans pou nou kapab fè yon ti pale. Ou mèt vini paske li pa la. Ki bò l ap vini an? M ap vini m ap byen la wi. Dakò manman, m ap tann ou wi, m ap kanpe devan baryè a pou m tann ou ok. Vini rapid wi, paske talè l ap vini. Ebyen dakò pa gen pwoblèm, mwen tou ap sòti la, kounya m ap voye sou ou dakò? Dakò, bye. Ebyen ok manmi, m ap tann ou. Kòman ou ye? Ok. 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 Papa pa di kote l ale? Non, li jis sòti. Kote Ruth? Li anndan chanm nan wi. Ruth! Men manman m ap rele w. Kote w pral la? Ruth, vin pale. Ou byen? M nan pwoblèm, m nan cho. E tout sa bagay yo ye la a? Tout sa bagay yo ye la a? Tout lari a, y ap pale di wi, m ap kraze fwaye, m kraze fwaye. Epi mwen m pa wè ki fwaye m kraze. M pa wè ki fwaye m kraze. M konnen se yon nèg ki, m konnen se yon nèg ki gen yon madanm, m konnen madanm nan, nou gen ti pawòl a di. Men ki nòmal. E nèg sa, sa mouche gen la? Ah, mouche parèt l ap kouri, mouche parèt tout an maske. Sa gen la, w fè ak baba? Ou wè jan lè chat konnen dlo cho yon kote, jan l reyaji. Ou wè m di nik m parèt sou gason konsa. Bon, m fè m kanpe a, bon, jan mwen an naje a, e papa, son.